Jodi a, se jou pa bandi pou l taye banda. Jodi a, se jou tout gwo lidè politik pou yo taye banda. Men demen, li pral jou pèp la pou l taye banda pa l. Jodi a, yo fè tout kalite bagay, egzaksyon, krim, kidnaping, asasina, pou yo fè pèp la kouri. Men jodi a tou n ap di pèp la, lè a rive pou n pa kouri ankò, pou n reziste. Menm jan avèk moun Kanapevè, menm jan avèk moun Solino te reziste tou, menm jan avèk moun ki nan Kafou Fèy k ap reziste jiskaprezan, menm jan ak moun Lewogàn, menm jan ak moun Mibalè, toupatou nan peyi a fò nou reziste. Modòd la, reziste. Rezistans toupatou. Ak sa nou jwenn, ak sa n genyen, ak sa n konnen. Katolik, pwotestan, vodouyizan. Tout sitwayen. Ke w gen relijyon, ke w pa gen relijyon. Tout moun k ap viv sou tè peyi Dayiti, ke w pre Pòtoprens, ke w lwen Pòtoprens. Reziste, se premye reyaksyon n dwe genyen kounye a. Ann sispann kouri. Nou p ap ka pran lanmè. Nou tout p ap ka kouri, nou tout p ap ka gentan pran mòn, nou tout p ap gentan travèse rivyè. Jodi a se pou yo, demen se pou nou. Ann reziste. Ann reziste. Se sa k te ba n endepandans. Ann reziste. Nou pa ka kite yo touye manman nou, papa nou, frè, sè nou, madanm nou, pitit nou, vwazen nou. Epi nou tout ap kouri. Ann reziste. Avèk mwayen n genyen, ak sa nou ka jwenn, a sa y a ba nou, e a sa nou menm nou va kreye, konfeksyone. An nou reziste. Tout moun bay modòd la. Rezistans. Rezistans kont bandi. Rezistans kont move gouvènman. Rezistans kont asasen. Rezistans kont ènmi pèp la. Reziste toupatou sou tèritwa peyi Dayiti. Nou p ap kite yo mete n deyò. Nou p ap fè bak. Si gen pou kouri kounye a, se yo k pou kouri. Ann rebondi, se yo k pou kouri. Se yo k pou pè. Se yo k pou pran lafuit. Jodi a se pou yo. Demen se pou nou. Aprè demen se pou nou. Aprè demen, aprè demen se pou nou. Jodi a se pou yo. Demen se pou nou.